Se istwa de bon zanmi ki byen, men yonn gen yon bisiklèt, gen yonn, l ap mache lontan, li sye, li bouke, li tankou ti bourik, tèlman l sye, tankou ti bourik ki pote chay ki soti nan mòn. Li fatige, tèlman chemen an long, paske l sot fè yon gran trajè. Li pa wè sa pou l fè. Li fatige nan wout la. Men lòt zanmi an ap vini sou bisiklèt la. Lè l gade, li wè lòt la ap bezwen èd li. Li oblije kanpe. L ap gade. Y ap wè ki kalkil li ta fè pou l pa ba lòt la woulib la. Men mezanmi, ann gade ki refleksyon miche fè. Li reflechi, li met men nan figi l. Enben, men sa k vin rive. Miche chaje bèkàn nan. Li mete l sou zepòl li, l ap lite anba l pou l pa ba lòt la woulib la. Mezanmi, lòt la fatige, li pa wè sa pou l fè. Bon chans pou misye, lè li gade arebò l, li wè l gen yon ban, li al chita sou li pou l pran yon souf, paske l vrèman fatige. Men lòt zanmi an k ap vini, li tou fatige anba bisiklèt la, li di lòt la, Ede m, ede m, olye li bay woulib la. Lòt la ki te gen espwa, men kounye a, miche dezespwa nèt. Li pa gen espwa ankò, paske l wè se pote l pote l pote bisiklèt la. Mezanmi, an k panse se yon byen l te fè. Epoutan, se te yon mal pou kò l. Li panse ke li p ap jwenn rekonpans li. Enben, li kontinye ap mache toujou. Li kontinye ap mache ak bisiklèt la sou zepòl li. L ap lite. Lè l rive pi devan, li mete bisiklèt la atè, epi li kòmanse vomi san. A wi, li vomi san jiskaske li te vin arive twouve lanmò. Se sa k fè m ap di w, ou menm k ap gade videyo sa, pa fè mal, fè byen. Si l te ba l woulib la, tout sa pa t ap rive l. Enben, m ap mande nou abòne ansanm avèk chanèl la pou jwenn plis videyo. Si w renmen videyo sa, pa bliye kòmante epi pataje, kite yon like epi fè yon lòt moun jwenn istwa sa.